Byenvini sou chanèl Promo Plus la, nou vin pale w de aplikasyon mesaj ki anndan iPhone. Aplikasyon mesaj ki gen yon lòt fonksyon anndan l ke yo rele iMessage, ou kapab itilize l pou ekri tout moun ki gen iPhone. Tout fanmi w, zanmi w ki gen iPhone, ou kapab ekri yo, voye tèks ba yo, voye emoji ba yo, fasil e rapid. Anndan menm aplikasyon mesaj sa, ou ka kreye yon gwoup, ou ka kreye yon team iPhone apati de 32 moun, ou kapab kominike avèk tout 32 moun sa yo, ou fè yon team iPhone, tout moun ki gen iPhone, ou kapab jwi de tout privilèj sa yo anndan aplikasyon mesaj lan, fonksyon an ki se iMessage. Rapid, nou ap rantre nan videyo a pou n eksplike w kijan ou kapab parametre aplikasyon iMessage. Pou aktive iMessage nan telefòn ou, nan iPhone ou, w ap rantre nan reglaj. Lè w rive nan reglaj, w ap rantre nan mesaj. Lè w rive nan mesaj, w ap wè iMessage. iMessage, w ap ka anrejistre iMessage sou tout aparèy Apple ou, w ap aktive li, epi l ap ba w pou antre ID w, sa n rele sa ki email ou an, epi l ap konfigire otomatikman avèk nimewo telefòn ou. Epi w ap wè foto de kontak, w ap aktive li, konfimasyon de lekti w ap aktive li, lè yon moun ekri w, lè w ekri yon moun pou w kapab wè si moun nan li mesaj lan. Anvwaye pa SMS, w ap dekwoche li paske lè w voye SMS, entènèt ou pa bon, y ap faktire w sou kont ou. W ap desann toujou tout sa yo nou wè yo, w ap dekwoche yo. Garde les messages, w ap mete endefiniman. Sa vle di ke si aprè 30 jou pran, aprè 30 jou tout mesaj ou ap efase sou li. Filtre des expéditeurs inconnus. Si w vle, ou ka rakwoche l, ok, mwen aktive l, m ap montre nou poukisa mwen te aktive sa, opsyon sa. Expiration mesaj, w ap mete jamè expiration message audio. Si ou mete aprè 2 minit, si yon moun voye yon audio ba ou aprè 2 minit, li p ap ka aktive ankò. W ap wè apwoche pou ekoute, w ap aktive li. Qualité d'image inférieure, ou p ap sèvi ak qualité d'image inférieure paske pou ka jwenn imaj ou sou tout fonksyon anndan li. Lè w rive anndan aplikasyon mesaj, se konsa w ap wè li. Pou jwenn yon moun, si moun nan sou iMessage, kisa w ap fè? Ou prale nan ti bouton sa, epi si ou gen yon moun ou konnen l gen iPhone, w ap ekri non li. Depi li parèt an ble, konnen moun sa, li gen iPhone, li ap sèvi avèk iPhone. Ok, mwen ekri li, li parèt an ble. Dezyèmman, expéditeur inconnu, sonje m te di nou sa, si yon moun pa gen nimewo nan telefòn li, epi mesaj li voye w l ap jwenn li nan inconnu, si l gen nimewo telefòn ou, ou gen nimewo telefòn pa l, l ap jwenn li nan kontak e SMS. Epi, sonje byen m te di w, pou kreye gwoup avèk 32 moun yo, li fasil, sonje m di w kapab kreye yon gwoup 32 moun. Premyeman, ou ale la, ou tape premye moun nan, w ap ekri non l lan. Lè w fin tape premye non moun lan, dezyèmman, ou mete dezyèm moun nan. Ou mete dezyèm moun nan, answit, ou ajoute kantite moun lan. La, mesaj la al jwenn tout moun, ou wè 2 pèsòn. Menm anndan 2 pèsòn sa a, ou kapab rele tou 2 moun sa yo ansanm. Epi, menm anndan iMessage lan, si w bezwen fè sa ki rele FaceTime lan, aprè, m ap vini avèk yon FaceTime, ou ka rele moun yo dirèk depi audio, depi FaceTime. Ok, m ap vin avèk videyo sa pou moutre nou tout fonksyon sa yo anndan l. Se konsa ou konfigire iMessage rapid, fasil pou kreye gwoup la. Ou wè se 2 moun, si w bezwen ajoute yon twazyèm moun ankò, ou prale la epi pou kapab ajoute yon twazyèm moun anndan fonksyon mesaj lan. Se konsa li fasil, li rapid pou kreye iMessage. Mèsi avèk tout moun ki swiv videyo a, n ap tounen ankò pou yon lòt videyo.